Bonjou, bonswa lemond, kòman nou ye? Jodi a manifestan yo ki an favè prezidan Mesye Donald Trump antre nan Kongrè a e Donald Trump di li pap bay vag, ta sanble misye vle fè yon diktati nan peyi Lèzetazini e prezidan rele e vis la li di fè konnen fòk li gen kouraj paske sa kap fèt la la li pa konprann. E repibliken yo mande anraje, yo ap manifeste an favè Prezidan Donald Trump, anpil nan yo jwenn arestasyon yo nan moman n ap pale a. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konnen sa k ap pase aktyèlman Lèzetazini. Joe Biden se malèt li li ap ranje 20 janvye pou l pran pouvwa a, ta sanble E tonton sa ki rele Donald Trump lan pa deside remèt pouvwa a. E FBI dekouvri kote yo jwenn Prezidan Donald Trump te rele menm pou te kapab fè magouy avèk eleksyon an. Men pa bliye se pèp ki bay pouvwa a malgre tout tantativ ke l fè anyen pa mache e aktyèlman la nan Lèzetazini manifestan yo toujou. E polisye yo lanse anlè pou yo kapab gen kontwòl tout bagay. Men èske 20 janvye Donald Trump pral bay yon akolad avèk e prezidan eli a Joe Biden? Nan moman sa la a, m kapab di w jounal sa a kraze mond lan akoz de jou an jou nou wè prezidan an pa janm fè yon bon deklarasyon. Donk pou nan li menm li di li pa pèdi, donk se yon eleksyon magouy ki fèt. E si se li menm ki te genyen, t ap gen yon kè kontan, men nan moman la bagay yo konplike. Pa bliye, demokrat yo toujou gen kontwòl tout bagay nan chanm sena a, e se sa e pa bliye majorite repibliken yo asèpte donk prezidan Joe Biden, m kapab di w yon nèg ki pral vote sèman le 20 janvye nan jou k ap vini la yo. Èske Trump li menm li la, li èske li pral mande lagè? Pa gen moun ki konnen. Donk difèt ke misye te rele nan jou eleksyon an menm, misye te vle fè yon magouy nan eleksyon e sa pa kapab fèt e demokrat yo di yo wè jou a prèske rive, yo p ap vrèman antre fon nan bagay sa paske yo deja wè Trump se yon nèg ki foul oubyen m kapab di w ki pa gen kapasite, ki pèdi memwa. Men èske tou nan moman an ta gen, ta dwe gen yon chita pale ki fèt ant repibliken e demokrat de jou an jou, nou wè a chak fwa prezidan pale, m kapab di w se gè li mande, misye, li se, nan li menm li pa t panse èske l t ap kite e Mezon Blanch. Mezanmi se gwo koze. Chanèl sa a, donk pa bliye nou la pou nou pote de enfòmasyon pou ou, ou menm si w pat ko abòne avèk nou, fè sa kounye a, paske gen anpil bagay k ap vini, nouvèl sa byen petèt ou ka nan yon peyi ou pa ko konnen sa k ap pase Lèzetazini, donk aktyèlman la se gwo, m kapab di w se gwo manifestasyon k ap fèt nan Washington, Trump pa asèpte e vòt sa yo ke yo sot bay la la nan Sena. Non pa m se Joam.